Papa Ariana resi pale anfen. Aprè Ariana fin chanpyon yè swa nan House of Challenge, papa l pat vle rete an silans. Sa fè anpil tan nou ka remake, anpil moun konn ap mande prezans papa Ariana sou rezo a, paske anpil fwa nou pa janm tande kote papa Ariana pran lapawòl. Paske nou tout deja konnen vwa yon gason nan yon fanmi gen anpil enpòtans. Ebyen mes amours, nan video nou jodi a, nou pral tande kòman papa Ariana ap esplike istwa bèl pitit li a ki sòt sakaje peyi Togo nan House of Challenge, poukwa pa nou pa di tout kontinan afriken an. N ap raple w, yè swa, pandan Ariana fin fè diskou li te fè a, anpil Afriken mete de men nan tèt, y ap di ki kote fenomèn sa sòti. Daprè yo menm, yo wè yon Ariana se yon dyaman ki briye pou tout lemond antye. Videyo a pral long anpil. Nan videyo sa menm, ou pral konnen kilès machin yo pral bay Ariana, sètadi ki machin li genyen yè swa nan House of Challenge, w ap ka pou dekouvri kiyès modèl machin li pral resevwa. Pa bliye, lè w fin gade videyo sa, ede nou pataje l maksimòm ki posib. Se sèl fason ou kapab ede nou avanse. San nou pa pale anpil, nou di w bòn ekout. Ansanm avèk papa Ariana anpil moun te anvi tande. N ap raple w, Ariana ap retounen Ayiti apati 15 oubyen 14. Nou poko konn kilè dat la ye dirèk. Men l ap retounen Ayiti trè trè byento. Ann an koute papa la rèn Ariana, yon Ariana pou tout yon Ayisyen e poukwa pa pou tout yon pèp afriken. Ann koute ansanm. Epi lè madanm mwen vin al akouche, l ale akouche nan vil Jakmèl. Men se trè bòn fanmi. E madanm mwen tou se yon trè bon moun. Imajine w pou wè Ariana, se pa mwen ki leve l. Aktyèlman la, m gen 7 an m pa wè Ariana. M pa wè pitit mwen, m pa wè madanm mwen, m pa wè pèsonn. Aprè 7 an. Ou wè sitiyasyon peyi a. Men nou pale chak jou nan telefòn. Chak jou nou pale nan telefòn. Antoulèka, prensès la, li rele madam Rose la, Claudia Monplaisir. Se li menm ki mete Ariana jan li ye a la. Se li menm ki fè Ariana jan li ye a la. Waw, waw. Mentnan. Se li menm. Li menm sèlman ki jere Ariana. Men, ou renmen pitit fi? Paske m konn gen papa ki renmen pitit fi anpil, gen lòt paran ki renmen pitit gason. Ou te santi w kontan, w fyè lè se 2 pitit fi ou fè kòm jimèl? Bon, kisa pou w fè? Ariana, jan Ariana vin rele, Ariana vin rele, Ariana rele Ariana. Wi. Mwen se te yon fanatik foutbolis ki te Ajantin. Mwen renmen, te gen yon foutbolis nan Ajantin, mwen te renmen l anpil, li te rele Ariala. Mwen di si m fè yon pitit gason, mwen di si m fè yon pitit gason, m ap rele l Ariala. Men si m fè yon pitit fi, n ap rele l Ariana. Oh, ok, sa vle di non Ariana soti nan yon foutbolè ke w te renmen. M te renmen, mwen di si m fè yon pitit gason, m ap rele l Ariala. Men si m fè yon pitit fi, l ap rele Ariana. Men kouman nou vin gen Ariana. Ok, ok, ok. E èske ti istwa sa n ap eksplike peyi a la, Ariana konnen l? Wi, li konnen, li konnen, li konnen trè byen. Ok. Wi, li konnen, li konn istwa a. Ok. Ariana eksplike, la kesyon sa la plis valab pou mesye, pou madam Claudia. E Ariana eksplike nan yon dokimantè ke l fè nan peyi Togo, ekip House of Challenge lan fè yon videyo pou li, kote ke li eksplike ke nan videyo a, timoun l ap gade la, jodi an lè l ap gade tèt li, l ap reflechi a yon Ariana ki te konn al kache dèyè pòt pou l ap itilize telefòn pou l filme, pou l fè ti videyo, pou l lage sou rezo sosyo. Alò, ou wè sa se eksperyans timoun, anpil timoun fè sa. Lè yon timoun gen yon pasyon, kòmsi l gen yon bagay ke l renmen, li kwè ladan l, li panse l ka reyisi ladan l. E jodi an, si se pa t rezo sosyo, nou pa t ap konn Ariana. E ou, kòman w te viv eksperyans sa yo, Madam Lafon? Kilè w vin dekouvri ke Ariana sou entènèt, videyo l sou TikTok? E kòman sa te rive sou ou? Pale n de eksperyans sa a. Bon, se te yon eksperyans ki te vrèman pote mwen, paske m pa t vle, m pa t twò renmen l sou rezo bonè konsa. E Papi pa sonje, men se te 2019, nou te premye bay Ariana yon iPhone 8. Men oparavan se telefòn mwen l te konn itilize. Men m vin pa vle ba l telefòn, m pa vle, se toujou pale, se toujou goumen, m pa vle lage telefòn nan men li. Men finalman li vin ap fè videyo, l prete telefòn zanmi. Lè m vin wè l prete telefòn zanmi, kounye a m vin di non, nou p ap ka sere telefòn pou li, paske olye l al prete telefòn moun pou l fè videyo, mye vo nou achte yon telefòn pou li. Kounye a m achte yon ti telefòn, yon iPhone 8 ba li. Epi se iPhone 8 sa a, kounye a m ka di w ki mete Ariana kote l ye a. Men oparavan vrèman, m tèlman pa t vle Ariana sou rezo, se sa k fè l di nou, pafwa se kache l al kache pou l fè grenn videyo. Lè m wè videyo sou rezo, moun ap pran videyo voye ban mwen. A, m wè Ariana sou TikTok wi. TikTok danje wi. Bagay, lè konsa mwen menm lòt fanmi ap rele dèyè m, mwen di kèt. Mwen di kèt sa m pa vle a men se li k ap fè l. Bon, finalman nou fè anpil moral li e m ka di responsab legliz mwen yo tou mèsi anpil. Paske lè Ariana kòmanse monte avèk yon nonb dabòne, epi genyen lòt ti zanmi k ap enfliyanse l, li kòmanse al, kòmsi kounye a l kòmanse ap achte. Pafwa gen rad mwen gen li pran yo, li bay moun fè yo, oubyen rad m achte pou li, li bay moun refè yo, pou l fè yo ti bout, pou l fè yo ti tèt. Ou konprann, e ti jèn. Ou wè sa m di w la? Egzakteman. Donk, genyen l fin mete yo yon sèl fwa, aprè sa m pran yo mwen menm, mwen boule. M di non, nou p ap met stil rad sa yo pou nou fè videyo ankò. M toujou, m pa dakò. M di sa m achte ban nou, se li pou nou mete. M kòmanse rele, yo achte pantalon ki gen twòp dizay. M pran yo, m chire yo nèt, m boule, m di non, m pa tolere sa. Epi moun legliz mwen yo tou, gen de pastè, e yo vini lakay mwen, yo vini, yo chita ak timoun yo, e gen youn se yon sikològ li ye, epi se yon pastè, e yo li responsab klèb fanmiy nan legliz mwen, e ki se pastè Mackenley, epi m gen pastè Samuel. Yo vini, yo fè moral timoun yo, yo pale avèk yo. Epi fanmi mwen tou, frè m, sè m yo, yo toujou kolabore avèk mwen pou ede m siveye timoun yo, pou toujou vin fè reyinyon, vin fè moral, kòmsi m toujou jwenn bakòp yo. Epi non sèlman sa tou, mwen menm toujou ale nan lapriyè, moun legliz mwen yo toujou pa lage mwen, nou toujou rete solidè, n ap priye pou timoun yo, n ap priye pou yo. Epi se konsa, Bondye vin ap chanje yo ofiramezi. E Bondye fè jiska no jou, anpil moun ap di w Ariana rete kòm yon modèl wi sou rezo sosyo. Paske nou toujou fè anpil moral pou yo pa debrave, pou yo pa gaye twòp sou rezo a. Menm si yo vin ap fè videyo, m toujou ap mete kontwòl ki tip de videyo, kòman videyo yo ye, kòman sa, kòman sa. E si yo ta fè yon videyo ki endesan, rapid vit m di a m pa renmen tèl videyo non. Bagay paske nou gentan konnen nou se timoun legliz, gen anpil zye ki louvri sou nou, nou pa ka fè menm sa nou wè lòt jèn ap fè. Bat pou nou se yon egzanp, bat pou nou voye yon leson bay lòt jèn. Pou moun ki pat konnen, men modèl machin Ariana gen yèswa aprè li fin chanpyon. Sa w ap gade la, se modèl machin sa yo prale avèk Ariana pou l kapab pran yon nan modèl machin sa. Di m kisa w panse.